Alo, mwen salye nou, kòman nou ye? Mwen kontan pou m ansanm avè nou, kòm toujou, se yon plezi pou m ansanm avè nou, e byen si, mwen salye nou nan non Senyè Jezi Kris. Non mwen se Frè Dimanche, e kòm nou konnen, jodi a, se jou temwayaj. E fò m di w byen, se pa sèlman temwayaj mwen pote plis, se yon pakej mwen pote pou ou. E jodi a, n ap pale de pouvwa Sentespri a. Pouvwa Sentespri ki se pli gwo pouvwa ki egziste nan tout inivè lan. E se li menm nou pral pale. Pa deplase, rete ansanm avè n, paske mwen pral temwaye grandè Bondye, e m pral pale de Sentespri Bondye a, e atravè temwayaj mwen an, w ap wè travay Sentespri Bondye ap fè nan lavi nou tout e nan mond lan. Lè m di nan mond lan, nan tout inivè. Ebyen, jan m di a, ou p ap regrèt pase ti tan sa avè m. Li bon pou konnen ke Bondye avè nou. A wi, jodi an, n ap pale pouvwa Sentespri ki pi gwo pase tout pouvwa ki egziste a. E se pouvwa sa a ki sou tèt tout pouvwa. E pouvwa Sentespri, Bondye itilize l, m te ka di, nan yon mwayen enfini, paske tout sa Bondye ap fè, li enfini. Nan imajinasyon nou, nou pa ka konprann Bondye e nou p ap janm ka konprann li, paske, m te ka di, kapasite nou pa pèmèt nou konprann Bondye e tout sa l ye. E se sa k fè m di li enfini, le Sentespri Bondye li menm, li enfini. So, pa gen moun ki ka di w egzakteman, men tout sa le Sentespri Bondye ka fè. Men sepandan, mwen menm, mwen chwazi 6 kapasite e ke sa Sentespri Bondye a, li menm, nou benefisye de li menm. Premyèman, m ap di w ke Sentespri Bondye, li pote mesaj. Wi, li pote mesaj. Ebyen, lè nou ale byen nan liv Ezayi 61 an, kote ke nou konnen byen, Ezayi pral pwononse pawòl sa, men se pa pawòl pa l, se Jezikri ki te pale pawòl sa. E Jezikri pral parèt avèk menm pawòl sa nan liv evanjil yo, kote nan Ezayi 61, ke li di ke pouvwa Bondye a chwazi m pa mwayen Sentespri l pou m pote bòn nouvèl pou prizonye yo, moun kè yo ap kraze yo, e pou m delibere tout prizonye ki nan prizon fòs fènwa a. Tande byen, li di Espri Bondye pote mesaj, bòn nouvèl pou pòv yo. Se sa l di nan kòmansman an. Pote bòn nouvèl pou pòv yo e moun ki genyen kè yo k ap brize. Nou wè la, Sentespri jwe wòl mesaje. Depi w tande bòn nouvèl, depi w tande nouvèl, se mesaj. Jezikri pral pwononse pawòl sa a. E nou jwenn Sentespri ankò ki jwe yon wòl detektè. Detekte. Nan liv 1 Korentyen 2 vèsè 10, apot Pòl pral di, le Sentespri Bondye, oubyen te ka di Bondye revele nou tout bagay pa Sentespri l. E Sentespri Bondye chache tout bagay de Bondye. E bagay ki nan lye pli sekrè de Bondye, se Sentespri ki revele nou sa. Se yon verite absoli. E apot Pòl pral kontinye pou l di ke Ki moun ki ka konnen panse yon moun pi byen ke yon moun, ke espri moun nan? Ebyen, li di se menm jan, se Sentespri Bondye ki konnen panse Bondye pi byen ke tout lòt bagay. Sa vle di se Sentespri Bondye ki detekte, li di w li chèche, detect, li chèche bagay ki kache de Bondye pou l revele nou. E nou ka jwenn ankò Sentespri nan wòl, yeah, nan djòb, oubyen m te ka di nan wòl enstriktè. Li anseye nou. Ok? So, Sentespri Bondye anseye nou tout bagay ke nou bezwen konnen. E lè nan gade nan 2 Timote 3 vèsè 15, ok? Apot Pòl pral di ke Sentespri Bondye a, li fè nou saj. Ansèyman li ba nou yo fè nou genyen konesans. Sa vle di nou, lè yon moun saj, se moun ki konnen. Ok? Yon moun ki pa konn anyen, ou pa ka saj. Se moun ki konnen ki saj. Sentespri Bondye fè nou saj. Ok? Nan 2 Timote ankò, 3:16, nou konnen vèsè sa a, kote apot Pòl pral di, Ekriti se pawòl ki sot nan bouch Bondye, e Sentespri la pou l anseye, pou l korije, epi, nou te ka di, pou l korije. Ok? Li anseye, li korije, e nou te ka di byen, li konnen tout bagay. Fò m di w byen, mwen konnen vèsè sa a, se yon vèsè kle ki di Sentespri a, li anseye, li rebike, ok, e li korije erè nou yo. Rebike vle di, lè w di yon bagay ki pa bon, oubyen w fè yon bagay ki pa bon, li di w non, sa pa sipoze fèt. Anseye, tout moun konnen sa, ansèyman. Ok? Korije, ebyen bon, fè sa konsa. So, rebuke, se yon bagay ke ou menm, lè yon moun di yon bagay ki pa bon, ou di, bon, sa se pa konsa l sipoze ye. Sa vle di Sentespri fè nou konnen sa pa sipoze bon. E lè nou gen, pafwa nou gen lè kontinye, epi li korije l. Se sa pawòl la di. Espri Bondye, li jwe wòl enstriktè. Ok? So, katriyèm bagay nou te ka di, se pwoteksyon. M panse nou tout bezwen pwoteksyon. Ebyen, Sentespri Bondye a li menm, li bay pwoteksyon tou. Jezikri di w li gade, li wè Satan tonbe, menm jan yon eklè ki sot nan syèl la. E nou jwenn pawòl sa a, se nan Lik 10, vèsè 18 a 19. Ebyen, li kontinye pou l di, mwen ba w, a disip yo l t ap pale, li di m ba yo pouvwa e otorite sou espri Satan. E pou defèt pouvwa Satan. Sa vle di ou genyen pouvwa pou defèt Satan. Sa vle di sa se pwoteksyon pa w mwen ba ou. Satan tonbe. E nou te ka di senkyèm bagay nou te ka wè se pouvwa. Ok? Pwoteksyon an, se kòmsi w santi li gentan gen pouvwa ladan l. Men, nou jwenn vèsè ki di nan Lik 24, vèsè 49, ke Jezikri pral di ke, a disip yo l t ap pale, li di yo, pa deplase. Rete la an Jerizalèm pou jiskaske nou resevwa pouvwa ki sot nan syèl la. Sa vle di pouvwa ap vini. Men fò n pa deplase, rete la ansanm nan Jerizalèm, kote ke nou menm, nou bezwen rete ansanm nan lapriyè, de ou twa. Se sa l di. Si l ka plis, se byen, men depi w gen de, twa moun ki aksepte, se legliz Jezikri a ki met tèt yo ansanm pou travay pou glwa Bondye. E n te ka di sizyèm bagay la, se konvenk. Se Sentespri Bondye ki ka konvenk moun. Pa bliye ke nan liv Jan 6, vèsè 44, Jezikri di, pa gen moun ki ka vin jwenn mwen toutan se pa Papa m ki voye w sou mwen. Toutan se pa Sentespri Bondye ki pral revele w de Jezikri ki pou fè w vini. M kapab pale tout lajounen, tout lannwit, men si le Sentespri Bondye pa pale w de Bondye, de Jezikri, se pitit Bondye, e pou l di w se Sovè a, se li menm ki Sovè a. Pa bliye ke Jezikri vini kòm yon lèt de rekonsilyasyon. Papa voye pitit la pou vini rekonsilye avè nou. Se pa sa n ap pale, men jis pou m fè w konprann ke se Bondye ki voye l vin rekonsilye avè nou. Sa vle di, fò se Bondye ankò ki fè nou konnen, san sa nou p ap resevwa l. Poukisa ou wè tout bagay sa yo k ap pase a, gen moun ki pa vle aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl yo? Men m ap priye pou ou nan moman sa, ke Bondye, ou menm k ap tande pawòl sa yo, si w poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ke Bondye ouvri espri ou, may ou, pou l fè w konprann ke Jezikri se li menm ki la pou sove w. Si w pa aksepte l, se kòmsi m voye yon lèt ba ou, epi ou pa aksepte l, ou di moun ki voye l, ki vin a lèt la, ou di, m pa konn moun sa a, m pa bezwen lèt la. Eben, kòman w pral fè konnen kisa m gen pou ou? Kòman w pral fè sove? Paske lèt sa a, se li menm ki genyen dwa sove a, se li ki pral sove w, men si w pa li l, ou pa konnen, bon, eben, w ap peri. So, lè ou jwenn tout benefis sa yo ke Bondye bay nou menm kretyen, eben, ou pral jwenn ankò pouvwa sa yo Bondye ba nou. E lè m ap gade nan temwayaj ke Bondye ban mwen, se kounye a m pral pataje l ansanm avè w, ke Bondye, tout sa w wè m sot di yo, se yon seri de fè. Konprann? Se verite absoli yo ye. Mwen menm mwen viv yo, m pral di w sa k te pase m. Te gen yon moman mwen te razè, mwen pa t gen kòb. Bon, nou konnen lavi a se konsa l ye. Gen moman pou sa. Ou menm ou gen dwa pa gen yon dola nan pòch ou kounye a, pa dekouraje. Rete fè Bondye konfyans. Kontinye priye, ebyen, kontinye travay tou, byen si fò w travay, ebyen, se konsa w ap wè, w ap ka gen kòb. Ou konprann? Paske men, gon lè, kòb ou pa gen. Men, nan moman sa, mwen pa t gen kòb, epi mwen te nan yon asanble, epi pandan m ap adore Bondye konsa, espri m al kominike avèk Bondye, se kòmsi, bon, se pa se kòmsi, m al devan papa m, mwen di, mwen pral mande pastè a pou l ban m 25 dola pou m mete gaz nan machin mwen. Se sa sèlman m te bezwen. 25 dola, paske m kalkile wout m ap fè yo, se travay m pral travay, e mwen gen manje lakay mwen, se sèlman m pa t gen gaz pou m mete nan machin mwen. Ebyen, Sentespri Bondye pral di m ke, non, ou pa sipoze al mande pastè. M di, o. M di, men se ou menm ki di nan pawòl ou, ou sipoze mande. Nou sonje Jezikri di konsa, mande, y ap ba ou. Frape pòt la, y ap ouvri pou ou. Mwen di, le Sentespri Bondye, se sa. Yon konvèsasyon. E li di m konsa, non, lè pawòl Bondye di w frape, pòt y ap ouvri pou ou a. Se Bondye pou mande, se pa moun. Ok? Se pa moun Bondye pou al mande, se Bondye pou mande, li menm l ap fè bagay yo. Ebyen, bon, pouvwa Bondye, ou pa kab diskite avè l, pale anpil, nou konprann? Bon, nou konnen pafwa, genyen sa, e se tout kesyon ou ka poze Bondye, ou gen yon konvèsasyon ak Bondye, fò m di w byen, se pa ou menm, se Espri Bondye ki fè w favè, kote w parèt devan Bondye ou menm, Jezi Kris chita adwat Papa l, san l ki kouvri w fè ou parèt devan Bondye dirèkteman al poze l kesyon. Se pa ou menm. Ebyen, se konsa konvèsasyon sa a pase. Ebyen, piske Lesentespri Bondye di m, non, se pa moun pou m al mande, se Bondye pou m mande. Li di, ou pa bezwen al mande pastè, epi w ap wè kòb la vin jwenn ou. M di, bon, oke, ou gen rezon. Ebyen, bon, fò m di w, m pral swiv kounye a. E lè legliz lage, souvan mwen toujou al anbrase frè, sè yo nan legliz yo. Ebyen, fwa sa a, m te ka di jou sa a, mwen pa al anbrase moun yo. Rezon an, mwen di, m pa vle pou m rete anndan legliz lan pou m tante, epi lè pastè a gade m, petèt mwen al mande l 25 dola, paske Sentespri Bondye di non, pa mande l. E li di m lajan ap vin jwenn mwen. Epi m sòti deyò. Men madanm mwen li menm te toujou ap anbrase moun yo bagay. Li te rete anndan asanble a. Ebyen, pandan m kanpe deyò a nan parking lot la, m ap tann madanm mwen. Ebyen, mwen santi ke gon bagay ki rantre nan pòch mwen. Epi m voye je gade pou m gade, pou m wè kisa k ap rantre nan pòch mwen an. Lè m voye je gade, m wè se men madanm mwen ki foure yon anvlòp nan pòch mwen. Li di, pa pale non, se pastè ki ban mwen l pou m ba ou. M di, oke. Ebyen, lè m ouvri anvlòp la, m ap byen di mwen rantre nan machin nan pou moun pa wè. Epi lè m ouvri anvlòp la, mwen jwenn 200 dola nan anvlòp la. M di, waw! 25 wi m ta pral mande, 200 dola. Ebyen, pastè rele m pandan m ap kondwi machin nan konsa, pastè rele li di, Frè Dimanche, mwen di li, se frè Martino li di, li di, m regrèt wi sa k rive a. Li di sa k pase? Li di wi bon, mwen bay madanm mwen yon anvlòp ba ou, bon, se pa, m pa konn fè bagay konsa. Men m resevwa mesaj la soti wo de Bondye ki di m pou m ba ou l. M fè sa mèt mwen mande pou m fè. Mwen m di pastè mèsi anpil paske ou tande vwa Bondye. Èske Bondye sa pa gran? Konvèsasyon sa se yon reyalite. Èske w ka pwouv mi? Èske w ka di m sa se pa pouvwa Bondye? Enben bon, si w pa kwè, pa gen anyen m ka fè pou ou, men Bondye, m ap priye Bondye pou ou la ede w a konprann. Sa se temwayaj vivan e madanm mwen temwen. E nou menm kretyen, nou pa la pou n bay manti. E m toujou di moun, ou pa ka bay manti pou Bondye. Bondye se li gran, li pi gran, se li ki fè tout moun ki. Èske ou ka pale de, kòmsi w ap chèche fè pawòl pou Bondye? Non. Se Bondye ki kreye. Dayè planèt tè a nou, li bay lèzòm konesans pou fè w konprann ke se dan lespas ou ye. E nou pa t ap janm konnen sa. Sa vle di si, piske Bondye ka fè tout bagay sa yo nou gade, ki sa ankò yon moun pral bezwen di pou Bondye oubyen pou pale pou li, pou, I mean, pou mete pawòl pou li? Nou menm sèvitè Bondye, nou bay verite, paske verite a nan nou menm, nou pa ka bay manti. Ebyen, m panse ke se tout sa m te genyen pou ou. Konprann ke Sentespri Bondye, li genyen enfiniman de pouvwa, li ka fè tout bagay, men m te pran 6 bagay ke m, wòl ke nou benefisye de pouvwa Sentespri a. Pase yon bon moman, ke Bondye beni w. Nou swete ke ou menm ou konprann sa. Ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, se yon opòtinite. Di Bondye, Papa, mwen aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl mwen, e ke Jezikri li menm, li ap fè travay ke w pa ka fè yo. Pakèt defo nou genyen, se pouvwa Sentespri ki pral korije tout bagay sa yo. Ebyen, lè l vini, jan w wè Jezikri di a, mwen menm ak Papa m, n ap fè yon sèl, nou abite nan ou menm. M kontan pase yon bon moman, e ou menm ki aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl deja, kenbe fèm dan le Senyè, rete nan lapriyè. Se te yon plezi, se te frè w, frè Dimanche ki te avè w, e a la pwochèn. Ke Bondye avè w. Kòm m t ap bliye pou m di sa, pa bliye ke nou wè Satan fè tout mechan yo met tèt yo ansanm pou yo kraze, paske gen yon gè ki eklate la. Se yon gè ant pitit moun fènwa yo avèk pitit moun nan limyè yo. Pa bliye sa. Pran prekosyon pou pa viktim, men fè Bondye konfyans, li di, pa gen yon grenn cheve blan k ap sòti san pèmisyon Bondye. M ta renmen w konprann sa e mete lafwa nan Bondye. Ke Bondye avè w, pase yon bon moman e a la pwochèn. Bye bye.